Bonjou, bonswa tout moun. M ap salye prezans près la ki la jodi an, ki kapab pèmèt nou jwenn enfòmasyon sou tout bagay. M ap salye tout moun endistenkteman ki pral tande nou, k ap tande nou tou. Mwen se Doktè Précis Henry, PDF FJP, prezidan direktè fondatè FJP ki se Fondation des Jeunes pour le Progrès. Fondasyon sa a se yon fondasyon ki, alò, se yon fondasyon ki gen plizyè enstans ladan l, tankou sante, kilti, spò, agrikilti, li gen, eksetera. Donk, nou gen, alò, ki kote l soti? M panse n ta renmen konnen kote l soti. Li soti egzakteman anndan Fondasababé, jan m di l, Fondasababé se yon fondasyon etranje ki pran nesans Venezyela, ki ann Espay tou, epi li vin antre an Repiblik Dominikèn. Alò, li nan lòt peyi toujou. Lè n antre nan Repiblik Dominikèn, li vle ale Kiba. Men piske mwen menm mwen se youn nan Ayisyen ki ladan l, m se sèl Ayisyen ki ladan l, mwen di, lakay nou gen bezwen l, mwen chwazi antre l ann Ayiti avan yo ale Kiba, paske m se manm li. Donk, Fondasababé aksepte pou yo ban mwen siyati yo, yo aksepte pou yo fè pakou a ansanm avèk mwen, donk mwen se manm Fondasababé. Alò, mwen antre ann Ayiti vrèman, mwen kreye FJP pou yo te kapab jwenn li tankou jan yo te jwenn Repiblik Dominikèn, ki se inivèsite UNEFA, ki se Inivèsite Eksperimantal Félix Adam, pou n pa di n ap kite jwenn Ayiti vyèj, menm jan kèk moun te konn di l deja aprè 2010. Donk, yo te chwazi fè l konsa pito, pou yo vini Sabab FJP. Donk, anndan Sabab FJP, nou kòmanse avèk kilti, nou kòmanse tou avèk FJP Klinik Medikal. FJP Klinik Medikal, li gen anpil bagay ladan l. Pa egzanp, w ap wè nou kòmanse avèk kèk bagay ke sosyete a pa genyen. Sosyete a pa genyen, ke yo pa ofri deja, kèk sèvis yo pa ofri. Nou vin avèk sèvis sa yo pou n ka ede moun yo jwenn yon meyè swen sante. Donk, se kòmanse nou kòmanse sou tèren an la, men pi devan, tout moun pral kòmanse konprann plis kisa ki FJP. Doktè André, ki repons ou ka pote swit avèk yon mesaj ki ap sikile atravè rezo sosyo yo, ki ta vle fè kwè ke, donk, klinik sa ke w ap pale la jodi a, Fondasyon FJP, pou moun pa ta kwè ladan li, kòmkwa li ta va genyen medsen chalatan ki ap fonksyone o nivo de li menm? Ok, m ap demanti mesaj sa k ap sikile a fòmèlman, paske moun yo sou, yo pale de li vrèman, epi nou wè imaj, yon imaj yo pran sou pwofil WhatsApp pèsonaj sa pou te kapab lage l vrèman tou. Men mwen menm, mwen plis, mwen pa ka pale de li, m plis kapab pale de mwen pito. M kapab pale de mwen pito, m di men kiyès ke m ye. Alò, sa k ap fèt la, se yon bagay politik li ye, mwen konnen l deja, se bagay politik li ye, se pa rapò avèk konkiran ke n genyen. Men sèvis ke n ap ofri, n ap jwenn lòt moun nan lari a k ap. Sa vle di poutan ke ou se yon potansyèl kandida? Bon, ya, egzakteman, se sa yo di. Paske rimè an kouri nan lari a, m pa bezwen di pou ki pòs, men m nan li pou plizyè pòs. E youn nan pòs ke y ap bay yo la, ke mwen menm mwen pa yon ladan yo ditou. Donk nou konnen ke y ap bòykote nou kanmenm, men sa pa pwoblèm. Si se pou sa, n ap travay kanmenm. N ap travay pou ke nou kapab ede moun yo jwenn yon meyè swen sante, ede jèn yo pou nou kapab diminye sistèm chomaj la. Èske n gen de nouvo sèvis ke nou pote nou menm nan Fondasyon FJP? Egzakteman. Sèvis lan, se paske se atravè tout peyi a. Men pou le prezan moman, alò nou poko vle pale de Petyonvil, de lòt kote yo, men n ap pran Bèladè paske m se moun Bèladè, m se pitit Bèladè, m ap pale de Bèladè avan. Sèvis ke n gen yo, nou vin, nou gen aparèy pou n kapab ofri moun yo sèvis tchekòp jeneral. Wi, la a n ap tou ofri moun yo sèvis, nou ofri yo tchekòp jeneral. Pa egzanp, lè w gade aparèy sa w ap gade la, se yon aparèy ki fè rezonans magnetik. Nou fè rezonans magnetik ansanm avèk li. Lè moun nan li menm li vini l fè yon tchekòp jeneral, epi moun nan fè yon tchekòp jeneral, n ap kapab fè yon skane pou moun nan la. Lè nou vin fè skane sa pou moun nan, sa pral pèmèt nou konnen kisa k pa fonksyone byen. Se sa k fè moun nan fè tchekòp jeneral la. Oubyen gen moun ki di tou, gen moun ki di se etid jeneral. Moun nan fè yon etid. Lè w fè yon etid, sèke w al yon kote w fè yon etid, yo di w men kisa k pa, pou sa w bezwen fè l la, y ap vin di w men sa k pa fonksyone byen. Men lè se tchekòp jeneral la ou bezwen fè, ou fè se yon etid jeneral li ye, sa pèmèt ou konnen kisa nan kò w ki fonksyone byen avèk kisa ki pa fonksyone byen nan kò w. Donk se sa ki etid jeneral la. Donk lè sa a, li vini, nou fè ankò dyagnostik medikal la. Donk non sèlman sa ou bezwen, nou kapab voye w al, gen kèk analiz ke w kapab al fè ki pral pèmèt ou konnen, w ap bezwen gen kèk analiz w ap bezwen fè pou w konnen. Pou jwenn rezilta sa w bezwen egzakteman. Paske sa li menm se sèlman rezonans lan ke nou fè avèk li ba w. Egzakteman, se jan m di nou an, se konsa ke l ye. Donk n ap tann, nou gen sant de dyagnostik lan ki pral enstale la deja. Donk nou tout moun kapab.